Monchè Kanje, m gon bagay serye pou m di w, trè enpòtan menm. Hein, kòman sa? Zanmi, yè swa m fè yon rèv frè. Pa di m, ki rèv ou fè la menm? Ou konn bagay Biden nan? Li di afè pou tout moun l ap antre moun Ozetazini an. An, bagay sa ap mennen la vre. Monchè zanmi, yè swa m fè yon rèv. M wè zanmi, m ale. Epi menn lè m rive èpòt la, m bliye malèt mwen. Kòman sa? E kwè maten an lè m leve menn, m pa wè malèt la non. Ou pa jwenn malèt la? Non. Ebyen, m pral di w yon bagay. Enben ban mwen. Ou konnen madanm mwen nan travay. Wi, wi. Men se nan nwit. Kounyela, m gon ledi k vin lakay la. Yèswa a inè di maten. Kisa? Kounyela, fanm nan, li vin kote m. Kounyela, m fin fòk, m fin fè tout bagay. Fanm nan di konsa ke. Misye pral kraze peyi a. O, m ap tann li jou pou m ale. M di, en en cheri, e inè di maten l ye, ou prale nan nwit lan la. Manman! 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 M ale. Ou ale? A m gon lòt bagay pou m di w wi. A ou mèt kite lòt bagay la pou yon lòt lè. M ale menm.